Byenvini nan YMCA d'Haïti. Kounye a n ap pase nan seri ti videyo syans, teknoloji, enjenyeri, matematik. Ti videyo sa yo pral ede timoun yo konprann pi byen konsèp syantifik yo. E si yon moun renmen ti videyo sa yo, silvouplè, nou ka like yo, nou ka pataje yo, nou ka kòmante yo. E si ou gen yon videyo ki ap enteresan nou ka fè a timoun, ou ka fè yon ti videyo voye pou nou tou. Silvouplè, like li, pataje l, kòmante l. Pa bliye, kilti nou se lang nou. Alò, de rechèf, mwen retounen ankò avèk yon lòt eksperyans ki vrèman amizan, ki vrèman kòmsi ke, ki vrèman, alò, friktif. Donk, eksperyans sa ke m pral pale nou an, li rele Mamit k ap fè ale retou, mamit k ap ale tounen. Lè m pale de sa, nou kòmsi nou wè l un petit peu louche, men kòmsi prete atansyon, m pral eksplike nou kisa l ye, m pral di nou kòmsi, m pral detaye nou, m pral di nou kòmsi, dans les détails, kisa eksperyans sa, kisa ke l gen ladan. Se yon bagay ki trè senp. Pou reyalize eksperyans sa, w ap bezwen yon elastik, yon elastik, w ap bezwen de twonbòn, sa yo rele an anglè paper clip, epi tou w ap gen bezwen yon mamit, an anglè can. Ay. Epi, pou n kòmanse avè l, w ap pran mamit lan, w ap fè de twou ladan l. Youn di kote dwa e lòt di kote goch. W ap pran elastik lan. W ap mare twonbòn yo anndan elastik lan. W ap pran twonbòn yo, ou mare yo nan elastik lan, de fason aske yo rete konsa. Apre sa ke w pran yo, ou mete yon twonbòn anndan yon twou. Ou mete yon twonbòn anndan yon twou. Ou make sure, ou fè sure kòmsi ke l rete. Epi tou, w ap gen bezwen de yon objè ki du genre un petit peu lou. Ok, yon objè ki gen pwa. Mwen menm, mwen te itilize de goud. Mwen jis pran l, mwen atache l, mwen kepe l nan yon sèl pati nan elastik lan, nan yon sèl bò. Ok, se trè pratik, se trè fasil. Epi tou m fè de pa, alò, pandan ke m te di nou ke m fè de twou tou, men lòt twou a, mwen atache elastik lan ladan. Se trè senp. Men, eksperyans sa a, kisa ke li pote? Eksperyans sa a li menm li fè yon alyaj, li fè yon konbinezon de enèji potansyèl e enèji sinetik. Lè nou pran enèji potansyèl avèk enèji sinetik lan ki vin fè yon konbinezon, li vin bay nesans avèk sa ke nou kapab rele enèji mekanik. Ok? Donk enèji mekanik lan se la konbinezon de lenèji potansyèl e lenèji sinetik. Donk, kòman m kòmsi m pral fè, m pral pwouve kòmsi ke m pral kòmsi montre nou nesans enèji mekanik lan atravè sa, atravè eksperyans sa. Se yon bagay ki trè senp. Vini avè m, m pral montre nou. Alò la, m pral montre nou kòmsi ke kòman ke alyaj enèji sinetik la avèk enèji potansyèl lan, li pral bay nesans avèk sa ke nou kapab rele enèji mekanik lan. M ap pran sa, m ap woule l. Yon fwa ke m woule l, li ta sipoze retounen vin jwenn mwen. Paske, anndan sa, yon fwa ke m woule l, presyon an, alò pa presyon an non, enèji sinetik lan li menm, li pwovoke yon tòsyon de elastik lan li menm. Yon fwa ke elastik lan li woule, pa rapò avèk ti objè lou sa a, ki alò, ki atache avèk yon pati nan elastik lan, lè li woule, se li menm kòmsi ki pral pwovoke ke elastik lan li menm, kòmsi li vin bay nesans avèk sa ke nou rele enèji sinetik lan ankò. Paske enèji potansyèl lan, se lefèt ke li stoke l, e lè l ap tounen, l ap fè kòmsi l ap fè, l ap tounen de sans envès. Donk se sa ki pral kòmsi pwovoke enèji sinetik lan ankò. Donk, yon egzanp, nou pral wè li. Yon ti pasyans, e vwala, ce sera fait. Nou pran l. Li ta sipoze woule. L ap tounen vin jwenn mwen. Se si ke l ap tounen vin jwenn mwen. Paske tou senpleman, yon fwa ke elastik lan ki anndan l lan, li tòde, pa rapò avèk ti objè lou sa a ki ladan l lan, l ap pwovoke yon sòt, yon espès de retou. Se chanjman de enèji potansyèl a enèji sinetik. Kilti nou, lang nou. Mèsi.